sove Ayiti. Ou sou Radyo Akawo, w ap swiv la. Grâce au Père, au Fils et au Saint-Esprit de Dieu, bon étendue Père Céleste, à Jésus-Christ, akonpaye. Mèsi dèske ou ban nou opòtinite aswè a pou nou nan Radyo Akawo, chè Sovè Dye, mande nou pou nou priye pou Ayiti. Senyè Jezi, Ayiti, Etènèl Bondye, ki pa gen pèsòn, ki pa gen a ki a kriye, a ki a rele, m ap mande w pou defann Ayiti, defann ti peyi nou an, Senyè, defann ti peyi nou an, Reparatè dè brèch, defann Ayiti cheri, se nan men w, Senyè, nan moman sa, Senyè, o, nou konnen gen de kontra ki siyen sou do ti peyi nou an, epi nou menm nou peye konsekans. Cheri, nan minit sa a gen moun k ap soufri, gen moun, Senyè, ki kouche sou do lopital, Jezi, e gen se maladi natirèl, men gen se maladi sirnatirèl, Papa cheri, paske dyab la fè raj, dyab la pa ka toujou mal, Senyè. E pafwa ou gen pitit ou voye l lekòl, Senyè Jezi. Aprè l fin, Senyè, lè l fini nan fakilte, ebyen, Senyè Dye, si lòt la li pa t ka voye pa l la lekòl pou l te aprann yon bagay, ebyen, Senyè, yo pa wè lòt bagay pou yo fè pou li, swa yo detounen lari, se sa lèzòm ka fè, yo pa ka fè byen, men mal la, yo ka leve zonbi, yon moun ka mouri, moun nan gen fanmi an, li mouri, pitit li oubyen mari l oubyen madanm li, yon paran l ki mouri, epi lè l konnen moun nan nan simityè, ebyen, chè Sovè, yon frè parèy li, yon sè parèy li al leve l, yo fè l pase mizè, yo mete li, chè Sovè Dye, yo zonbifye li, yo mete l dèyè biwo, yo mete l nan jaden, yo fè l fè travo fòse, yo mete l nan kawotchou machin oubyen volan machin, chè Sovè. Papa cheri, ou pa ka gade bagay sa yo. Senyè, nou priye w souple, Papa, pou di yon mo pou Ayiti. Tout jenès nou an, nou pèdi tout jèn yo. Seyè, men lajenès nou pote ba ou ki an difikilte, Senyè. Ki aprann, ki gen de diplòm, men ki pa kapab jwenn anyen pou yo fè, Senyè. Yo pa jwenn travay, Bondye. Si moun nan pa jwenn travay, li pran kreye yon biznis, ebyen, Senyè, yon frè parèy li detwi l. Tounen lan nan men l. Se sa, chè Sovè Dye, nou jwenn kòm pwofi ann Ayiti. Se sa lèzòm ka fè, yo pa ka fè byen. Dye de linivè, n ap mande w sekou pou peyi nou, sekou pou etidyan nou yo, sekou, Jezi, pou sa yo k ap soufri sou kabann lopital, ki san, Senyè Dye, nan minit sa ki pa ka egziste. Ou va fè yon bagay pou yo rantre nan prizon. Gen moun ki wè l, wè l nan prizon an, li pa antò, li pa konn sa l fè, Senyè Dye. Nou priye w, operatè divin, Papa cheri, ou menm ki reparatè dè brèch, ou pa gen brèch ou pa repare, ou pa gen pwoblèm ou pa rezoud, ou pa gen montay ou pa deplase. Pa gen defi ou pa ka leve aswè a o Dye, nou priye w fè yon bagay pou pitit fi w yo, fè yon bagay pou pitit gason w yo. Gen moun ki pran dè zangajman, Etènèl mon Dye, Papa cheri, yo gon afè avèk dyab la san ke yo pa konnen. Gen ki fè l a fèm kondisyon, men gen moun ki fè alyans lan, li pa rann li kont sa. Gen se zanmi ki chan Sovè Dye antrene l, Senyè Jezi. Gen se anbisyon ki fè chan Sovè Dye y al fè dè alyans, Papa cheri, e ki kwoke nan kou yo. Papa cheri, gen se yon koulèv. Gen chan Sovè Dye se mwatye vi yo yo bay, gen se zanmi yo yo bay, gen se kondisip yo yo bay, gen se paran yo yo bay, gen se pitit yo yo bay, gen ki bay mwatye nan vi yo. Papa cheri ede yo a pran yon priz de konsyans nan sa yo ye a Bondye ka sove yo. Nan sa yo ye a Bondye ka retire yo nan sa yo ye a chè Sovè Dye Bondye ka retire chè Sovè Dye yo nan chèn kote ke yo anchene. Gen moun Senyè kap koute nou la ki pèdi ka priyè yo Etènèl mon Dye nou priye w souple papa cheri w va eklate yon revèy nan legliz la, ou va eklate yon revèy nan lavi chak kretyen k ap sèvi w Senyè Dye, paske pandan e legliz pa ka fonksyone, gen moun ki pwofite chite, gen moun ki dekouraje, gen moun ki dekonekte. Wi men chè Sovè Dye, nou konnen Senyè, yo fèmen edifis lan, men legliz pa fèmen, paske se nou ki legliz, e chè Sovè Dye, okontrè, se yon moman pou tout kretyen chache chè Sovè Dye e prezans ou nan lavi yo. Se yon moman, Etènèl Bondye, pou revèy la eklate nan nanm chak kretyen k ap sèvi w. Aswè a, chè Sovè, e tout moun k ap koute nou, te gen panse pou yo fè w mal, pou yo t al fè mal, oubyen chè Sovè pou yo te detounen yon frè parèy yo, oubyen pou yo te detwi lavi yon frè parèy yo, yon sè parèy yo, ede y a pran priz de konsyans, Senyè Dye. Aswè a, o Dye, nou pote Ayiti ba ou. Sove Ayiti! Sove Ayiti, Senyè! Debleye wout pwovens yo pou nou, souple, Papa. Nou pote chofè yo ba ou, chofè piblik yo, e chè Sovè, chofè taksi yo, ti machann yo, Senyè Dye, e chè Sovè. Ta yo, Bondye, sa k ap travay nan biwo piblik yo, nan biwo leta, Etènèl Bondye, ou va fè yon bagay pou yo, Senyè. Sa yo ki san sekou, ou va fè tout a mèvèy. Senyè, ou va fè yon bagay pou yo. Nou rete kwè, Senyè, w ap fè yon bagay pou sa yo ki nan katye popilè yo, bèje fidèl ki ta renmen deplase, e. Moman difisil, yo ta renmen deplase Senyè, men yo pa kapab, yo pa gen opòtinite. Sa yo k ap pran desepsyon devan pòt kay moun, ou va fè wout pou yo. Aji konsa. Nou pa priye w antanke moun ki bon ni ki diy, o Dye. Ou va fè plis ke sa nou pa mande w. Nou priye o non de Jezikri ki vi e ki rèy o syèkle dè syèkle. Amèn. W ap koute Priyè pou Ayiti sou Radyo Akawo 96.3 FM Stereo. N ap mande nan moman sa a, tout pastè yo, tout sèvitè Bondye, dam misyonè yo, lajenès evanjelik, sèvant e sèvitè Bondye, tout kretyen k ap koute m nan moman sa a, swa nan peyi a, kèlkeswa kote w te ye aleksteryè, depi se Ayisyen w ye, e priyè sa konsène w paske Bondye mande pou w priye pou Ayiti. Paske Ayiti gon destine. Nou dwe antre nan destine nou an lè a rive. Lè a rive pastè, predikatè. Lè a rive oungan, masonlòj, malfetè. Lè a rive pou nou pliye bagaj. Lè a rive pou nou ansanm. Bondye pou nou kapab prepare nouvèl Ayiti. Se priyè m, se priyè w, se sa medsen an te preskri. Se lapriyè ki ka delivre peyi a, ki ka geri malad la. 2 Korentyen 5, 2 Kwonik 7, 14, li di, Si pèp k ap envoke non m. E m ap padone peche l yo, m ap egzose priyè li, e m ap geri peyi l. Dye Toupwisan, sou pawòl sa yo, nan moman sa a, nou genyen ere privilèj pou nou avanse devan twòn nan, nou menm reskape Letènèl Dye, avèk destine nasyon sa a, avèk destine pèp sa a. E, chè Seyè, yon pèp ki imilye anpil atravè monn nan. Yo pale de Ayiti anpil, men se pa de bon. Se pa fasil pou jwenn y ap pale bon Ayiti. Papa. Dye tout pwisan menm jan e du tan e ou menm yo te di pa gen anyen bon ki ka sòti a Nazarèt e tandike se la Mesi a te sòti. Papa nan moman sa nou pote peyi nou ba ou Jezi. Nap mande o Dye fò nap mande o Dye pwisan nap mande o Dye kap. Nan gran gras enfini w. Demisyone. Gen moun ki te demisyone tou menm nan lapriyè Jezi. E paske gen moun ki di yo pap priye pou peyi sa ankò. E gen moun ki di Ayiti pa gen oken byen lap wè nan vi l paske yo di se de jou an jou bagay yo ap vin pi mal. Papa cheri. Nan moman sa a m ap mande w pou w va louvri zye chak moun ki konsène e delivrans Ayiti li pa konsène mwen Jozye sèvitè w sèlman, li pa konsène reskape sèlman, li pa konsène e legliz sèlman. Chak grenn Ayisyen an patikilye, e sa k ap viv nan peyi a, e ni sa k ap viv aletranje. Pa santi mwen menm Jezi, kèlkeswa Ayisyen an, e ki ta, ki k ap viv nan yon lòt peyi, li p ap santi l pi byen ke lakay li, si ta genyen elektrisite. Si ta genyen chè Senyè devlopman. Sekirite. Papa cheri se ou k bay sekirite. Se ou menm ki bay lapè paske ou di nan pawòl ou Je vous donne la paix je vous donne ma paix je ne vous la donne pas comme le monde la donne mais que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point croyez en Dieu croyez en moi Papa cheri nou konte sou. Ou se yon Dye ki pap janm manti Senyè. Ou te fè pwomès a pèp Izrayèl la wap delivre. Ebyen Senyè ou te voye yon Mesi pou yo. E Mesi ki pou te al retire yo nan esklavaj, nan fè brigan ann Ejip. Papa, nan moman sa a, nou vini kote w Jezi. N ap mande sèlman politik la responsab de istwa peyi nou. Ou pa rann sèlman dyab responsab, legliz yo responsab. Si legliz yo responsab, nou pastè nou responsab. ki pa janm priye pou peyi sa a. Papa cheri, ou di legliz la responsab paske fason kretyen ap viv, fason legliz la ap fonksyone, pa gen lanmou ankò Senyè, la charite tann a disparèt anndan legliz. Zafè kabrit se pa zafè mouton, se ki mele chyen nan maladi chwal, se tandike pou pwoblèm pa w. Sa k pa bon priye pou Papa minit sa, o Dieu tout-puissant, comme le cœur de l'homme est tortueux, pawòl ou di ou menm sèl Papa tout-puissant, fè entèvansyon pou kè nou nan lavi nou Jezi. Nou remèt destine peyi a nan men w. Nou remèt la yo pou yo kapab lòske ou pa la paske Senyè rive nan yon moman li vin an mezi li pa gen kapasite nou egare n ap fè. Te sèvitè Bondye ap fè, chè Senyè. E twazyèmman, yon priz de endepandant yo, Senyè. Rele di legliz yo, Jezi, Papa, souple pou nou w ap fè l, e se avèk nou menm w ap fè l, Senyè. E Papa, denominatè komen nou se levanjil. Pa kretyen, Senyè, nou, Senyè. Li pa lòt ke la nan moman sa onksyon de priyè li. Gen moun ki pa gen anvi de priye ankò. Gen moun Senyè ki anpòte ke nou pa gen lopital, se yon reyalite Senyè ke nou pa gen medsen, nou pa gen medikaman, nou pa ekipe Senyè, epi anpil moun nan Jezi kretyen nan lari a tèt yo cho, yo boulvèse. Pa yon nouvèl k ap fè it nan mond lan, yon nouvèl k ap fè la une nan, yo ta pretandi Lèzetazini gen ta atenn anviwon 100 000 mò Jezi, e yo di Senyè nan Amerik la, yo rive nan sitiyasyon sa e nou menm? Men sa ke nou konnen Senyè, nou se jou Senyè, akoz Enben bagay Letènèl Dye fòs la, li va redwi a lenpwisans, paske Dye Toupwisan, e sa k avèk nou an, li pi fò pase sa k ak dyab la. E Danyèl fè konnen, Bondye n ap sèvi a, se li k pou delivre nou. Papa, nan moman sa a, o Dye fò, nan moman sa a, o Dye pwisan, nou livre ozabwa, paske, Senyè, pa gen moun ki pou pran defans nou, yon fòm sou lòt fòm, o Dye Toupwisan. Men jan tout moun Ayisyen te.